Bonsoir mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm pa la gras de Dieu. Jodi a mwen pote yon ti video pou nou ki pa two long, ok. Kisa mwen pral fè jodi a se yon ju mwen pral fè. Jis avan mwen kòmanse, map pran le soin, le temps poum salye tout ansyen abòne mwen yo e ou menm ki nouvo sou chanèl la, map diw yon gran mèsi paske ou fè pati de chanèl mwen an. Map mande w tanpri edem pataje ti video yo ou pap regrèt ok e ou menm ki ansyen sou chanèl mwen an yon gwo bizou pou ou a chak fwa ou pataje video m yo a chak fwa ou kite yon kòmantè pou mwen a chak fwa ou gade video m yo mwen santi m kontan mwen santi kè m bat fò mwen santi ke sa m fè a li enpòtan. Ok mes amours. Jodi a kisa m pote pou nou byen rapid, mwen pral fè yon ju. Ju a map bezwen anana ok, map bezwen anana, map bezwen masan ki se pòm, map bezwen 2 grenn sitwon, map bezwen 2 grenn zoranj, epi map bezwen fèy sa ki rele kove, men ni. Ok Li rele kove. Yo mouye paske mwen fèk lave yo. Yo rele li rele kove. Ok mes amours. Se avèk li mwen prale fè ju a. E ret branche nou pral wè Tout sa Mwen pral fè, m pral kale yo pou video a pa twò long, mwen pral kale yo epi aprè nou pral wè kisa m pral fè avèk engredyan sa yo mwen genyen la mes amours. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa neglije fè sa, ou pap regrèt abòne avèk chanèl la epi wap jwenn tout bèl bagay sou li. Wap jwenn priyè, Wap jwenn chan, wap jwenn resèt sou li mes amours. E m gen pa lontan la, mwen pral pote trètman cheve pou nou. Sa mwen fè nan cheve mwen, kisa mwen fè ladan ni nou pral wè. Se pa pèmanant mwen mete, se trete m trete cheve m epi mwen mete yon plodout ladan ni ki rann ke li vini fen. Epi lèl fini mwen lèm fin lave li epi mwen blo cheve a ok mes amours e aktyèlman la pandan map fè video a mwen gen yon lwil kokoye kap bouyi sou dife a la pou cheve mwen ok mes amours e pa neglije pataje abòne e pa lontan wap jwenn trètman sou chanèl la ok mes amours. Ok mes amours nap gade nou wè 2 vè la kisa li ye sa se ju zoranj lan mwen soti bay li paske bay mwen tap fèl la li tap fè bri e sa se ju sitron an 2 grenn sitron mwen te genyen li pa gen dlo non. Yo pa gen dlo. Sa se anana mwen. Ok. Sa se masan e pòm mwen an. Grenn pòm mwen an. Sa se fèy mwen an. Ok. Kounya la kisa m pral fè? Premyèman, sa se blendè m nan. M pa konn si nou wè l, paske m pa gen moun ki avèk mwen. M ap mete fèy mwen an. Sa se fèy mwen an, mwen mete. Ok. Kounya, kisa m ap mete? M ap mete anana mwen an. Nou granmoun, nou mete sa nou vle a. Men mwen menm, e sa mwen chwazi mete an dezyèm. Ok, paske anana ou konnen yon bagay ki renmen fè dlo, bay sa yo, mwen mete l an dezyèm. Ok, sa se masan mwen an, mwen mete. Epi, mwen pral mete ji zoranj mwen an. M pa konn si nou ap viv sa m ap fè a. Epi, m ap mete ji sitwon mwen an. Kounya la, mwen fin fè sa yo, ok, mwen fin fè yo, mwen pwale blende l kounya, ok mes amours, mwen pwal blende li, mwen pwal blende l. Banm gad si nou wè sa map fè a, si nou wè blende a, ok, nou wè li. Men li ka, li pral fè yon ti bri, mes amours. Li pral fè bri. Li pral fè bri, wi, timoun. Ok? Oh! Wouyy, timoun, oh, si m te konn sa k te rive m la. M te dekonekte blendè a, m t ale lòt bò avèk fil la. Mwen p ap kite bri a fèt nan zòrèy nou pou m fin blende l n ap wè sa m fè a. Ok? Ok mes amours, sa e la li t ap blende. Ebyen li fin blende, ok? Li fin blende. Kounya mwen pral koule li, ok? Mwen pral koule li pou nou ka wè. Men, sa se vèso m pral koule l la. Wè tout dlo l fè? Èske nou wè? Pase tout sa m te met ladann yo, se te bagay ki t ap fè dlo yo ye. Oh, oh, oh. Ret branche mes amours, ret swiv avèm mes amours. Bagay la bon. Ou konn tande bon, li vrèman bon. Li vrèman vrèman bon. Ok. Ou konnen paswa vrèman fen. Paswa fen e sak fè ke li pa vle koule vit. Map edel pou l koule vit. Ok. Paswa vrèman kwense. Li pap koule vit. Mes amours, wè fèy kove a li vrèman bon. Li bon, ou menm ki gen lestomak fè mal, pa neglije bwè l. Mwen m konn fè l, m pa melanje l a tout bagay sa yo. M konn fè li, m fè l ansanm avèk lèt sèlman. Li vrèman vrèman bon. M fè mete lèt ladan li epi m mete m prije yon sitwon oubyen 2 grenn sitwon fò m jwenn yon gou lòt gou ladan l ok mwen prije li epi m konn prije li avèk sitwon epi pitit mwen baton sa e konsa m ap bwè l w ap jwenn gou zoranj lan ladan l. W ap jwenn gou zoranj lan ladan l, w ap jwenn gou sitwon an ladan l, e anana menm. Nou konn anana gou, n ap jwenn li ladan l. M pa konnen si w pa renmen l, si w pa renmen anana, m pa konnen. Konprann? Ou ka pa mete li, ou ka mete lòt bagay, ou ka fè li avèk sitwon sèlman. Èske w konprann? Men mwen menm, Wè men ma. Wè ma timoun. Sa se ma. Sa e ma k rete la, ladan l. Ok. Sa e ma. Montre nou, sa se ma. Sa se ma ki ladan l. Mwen p ap met dlo. Jan w wè la, se konsa. Se konsa. Se konsa, mes amours. Ok. Bon, kounya, kisa m ap fè? M ap montre nou ji m nan. Wouhou! Mwen pa mete sik. Mwen pa mete sik paske mwen pa bwè bagay ki dous, ok? Sa se yon vè. Men, sa se youn. Sa se de. Epi ret sob la. Sa e de edmi. Ok? M pral montre nou kòman m pral bwè ti ji m nan. Lè w fin bwè ti ji sa, mari m pa la, m ap kite sa pou li. M ap kite ti ji sa pou li, mwen menm m pral bwè pa m nan. M pa bwè la sik, paske nou konnen sik pa tèlman bon pou moun e m vle kase vant lan, m vle kase, m kòmanse kase wi, men m vle kase vant lan, m pa bwè bagay sik. Ok mes amours. sonje abòne, pataje, epi like, kite yon kòmantè pou mwen ki pou fè kè m kontan. Waw! Lè m di nou bagay la bon timoun, li gen yon ti gou. Ou pran gou sitwon an, epi gou zoranj lan ladan l. Anana menm, se cute. Ok mes amours. Ou wè l gen, ou wè l gen kim? Ay. Se vrèman bon. Li bon pou moun ki gen lestomak fè mal. Yo di lestomak fè mal, men ou gen dwa pa mete tout engredyan sa yo. Si e pou lestomak fè mal, w ap fè l. W ap fè li sèlman avèk, ou ka mete yon ti sitwon ladan li, epi ou mete l avèk lèt. Ok, mes amours? Mwen fin bwè, mwen fin montre nou kòman mwen te fè ti videyo mwen an. Oh, men ti videyo m nan, sa se ji mwen an. Pa neglije abòne, pataje, nou pap regrèt. Mèsi, mèsi a chak moun ki t ap swiv ti tèt videyo sa, pataje l. Epi al eseye fè l. Vin di m kòman nou wè l, èske li bon. Nou pa bezwen met sik ladan l paske li bon, ok. Li bon san sik la, li vrèman bon, ok. E se tankou yon ji anbwate, nou konn ji anbwate yo pa tout ji, ji natirèl anbwate yo ki gen sik, yo pa gen sik, ou wè kòman yo ye, se tankou sa li ye. Se Ou menm ki t ap gad videyo a, mwen di w yon gran mèsi. Ou menm ki pral pataje videyo sa pou mwen, mwen di w yon gran mèsi. Nou p ap regrèt. Mwen pa twò lontan la, m ap pote yon trètman cheve pou nou. Mwen gen yon mask pou m fè pou cheve mwen. Ret branche epi nou pral jwenn ti tèt videyo a paske bagay mwen an, mwen pral fè trètman an li la, li m pa vle l gate, ok, m pa vle l gate. Se sa k fè mwen potko pote li, men kounye a m ap pote l pou nou nan semèn nan kanmenm m ap pote ti videyo a pou nou. Babay, babay a chak moun ki t ap swiv ti tèt videyo m nan, m santi m ta bwè lòt vè a, men fò m kite l pou mesye a. Èske w konprann? Ti sa ki nan bòl la pou m kite pou ti pitit mwen an. Ebyen ok mes amours, babay. Humm. On bèl vè ji.